renmen w anpil. Wa, wa pou mwen tou. Wa pou mwen tou. Wa mwen menm. Depi w wè m gen santiman pou mwen, ou trè jalou. Mwen toujou ap ban m manti. Non, pa manti. Pa gen manti? Non, epi tou, ou prè pou mwen tou? Epi se pou mwen fèt. Ou pa serye la. Konsa toujou. Toujou konsa. Yes. Epi non, m bezwen tounen lakay mwen. M pral chita. Gen zanmi. Ah, monchè. Sa fè lontan. Ou pa bezwen di sa fè lontan m pa janm gen kontan. Kote w mete kò w non, frè m? Monchè, m la menm. Nèg anba kay la menm, ou konnen. A bon zanmi m mesye, e pa de ti tan man gen pa wè non men. Sa fè lontan vre wi. Di m non men, pale m de ou, kòman w ap bouje men, kòman w fonksyone nan lari an men. Ou konnen menm, gras a Dye, tout bagay anfòm men. So, n ap mete may pou nou viv. Di m non. Alèz, alèz frè m. So, m pa fè anyen men. Dènyèman m te Ayiti men, apre sa m te vin monte men, m pa sa pli mizè aktyèlman men, m pa anyen nan men m, anyen nan men m, tout ti mennaj m te gen frè m. Tout kite m nan moman frè m. Sa di m la. Wa, So, Ayiti gon razè vre frè m. So, bagay la tèlman biza men. Medam yo kounye a frè m se avèk dyaspora yo. Monchè, lè m rive a men, ou konnen alepòk m te ale Ayiti a men. M te ale pou pwoblèm men. Yon viraj men. So, gen de ti mennaj men, lè medam yo wè jan m ap fonksyone, yo vin wè m pa nan nivo yo men. So, medam yo vin jete m pou yon pati dyaspora k vin rantre an Ayiti men. Sa w tande a tèt chaje men. Epi lanmou pa mande sa frè m, lanmou pa baze sou byen materyèl menm. So, si toutfwa moun nan li te avè w nan yon peryòd ki te agreyab, le moman ou tonbe a zo a, moun nan ta sipoze avè w, bagay yo pa konsa. Monchè, jan vi an ye an Ayiti a frè m, medam yo se kòmsi kòb pa enterese yo. Sa k enterese yo frè m, depi w ka met yon tenis nan pye w, depi w ka met yon ti rad sou ou, yo pa bezwen konnen kòman yo pral fonksyone demen, kòman yo pral viv yon relasyon frè m, yo tou tonbe sou ou menm. E youn nan rezon frè m, w ap imajine kounye a yon nèg, ou pa met ti frechè sou ou frè m, ou pa wè fanm non menn. Ou ka kwè. Ah, epi m ap imajine. Mwen plizyè apèl manke sou telefòn mwen an, sa k pase? Pou kiyès ou fè l? M pa tande non. M di w konsa, sè, pou ki rezon ou fè m vin la paske mwen pakèt anpil apèl manke sou telefòn mwen an? An, e pa twòp bagay non, m te vle pou nou te rankontre paske m te gen yon bagay pou m te di w. Ki bagay li ye la? Di bagay kas lan, wè m te fè kado a. Ey, pa di, non, silans, silans. Pa di konsa e kas la ou vin pran la menm non. Non, m rele w pou m pale avè w, ok? Ok. W ap mete w atantivman. Ok, ok, talè, talè. Ou rele w vin pale avè m, e pa vre? Wi. Men se premye fwa ou di se pa pran kas la. M pa konnen. W ap tande m, ok? Ok. M pa ka rele w pou di m konsa, ou pa konn de kisa m ap rele w. Ou pa konn pou kisa m rele w, ok? Non, ok, m ap koute w. Deja. Bon, se de bagay kas lan. Sonje m te nèk ba w ke m te di w se pou frè m nan. Se frè m nan ki te fè m kado l. Li fache. Li fache nan bouda mwen? Non. Li, ou pa konnen, kado pa fè kado, li gentan fache. Li di Dja, ou te mèt silans, Dja, m ap ba w kas la. M gen pou m vire ankò. Men sa e pa fòt mwen. M pa fè kado l deja. Men fò men konprann mwen tou. Kòman pou m konprann ou? Sa pou mwen ka pale avèk frè w la ke ou te di konsa ke ou. Eseye mete w nan plas mwen ke si se te frè w ki te fè w kado bagay èske w t ap gen kè pou nenpòt frè w ap pale, ap pale, ap di. Wi m t ap gen kè. Non. Se paske w poko rive nan moman an. Dja, bay sa va. Èske sa ap kraze relasyon mwen ansanm avè w? Non. Pou jiska mentnan m pa site bagay sa. M pa site mo sa. M di w bay sa va, Dja. Pale de lòt choz. Jan mwen wè ti fi a la, pa gen ti gason k ap pale avè w? Piske m te avèk ti gason, men mwen sèl ti gason ke m renmen, men m pa konn si l renmen m. Oh, bèl pawòl, bèl ti koze. Montre m li, ou pa fè m fè konesans. Pou al pran l nan men l? Non, baby, non. Ey, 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 ey. Mwen menm, mwen pa yon timoun. Mwen pa Kòmsi ou panse ke se pa sa, mwen te jis poze w kesyon. Mwen, konprann? M pa sonje pou jan li ye non. Men li kout. Li kout? Li kout. M kwè non gon J ladan. M pa sonje. Èske l rele James? Sam. Jameson. Yo konn rele James. Wi, li menm. Li menm. Li kout vre wi, li tankou yon ti. Ey, pa di. Bon, ban m fè vòt la. Non, mèsi. Ah non, ban m tou ban m fè vòt la. M tou ban m fè vòt la pou ou. Èske sa ka wè konsa? M pa kwè sa, non. E, ou konnen, yè lè m t ap sot lekòl la, m te tèlman tris paske se meyè zanmi m pito m wè ke m pral sot lekòl la. Ah, wè, wè l. Kounya la w ap di m ou pa bezwen m. M pa bezwen non ki sans. Mwen bezwen w kòm zanmi. Ah wi. Kòm zanmi ou bezwen m? Bon, lè te gen, ou pa janm panse menm. Ou konn de kisa? Ou ka vin dwat sou mwen, mwen gen dwa pase. Sa m t ap pale avè a. Mwen menm, janmè mwen menm kwè se yon vye bagay konsa, mwen bliye l. Ou bliye l? Paske, fò m pale m anpil. Epi, mwen trete w kòm zanmi, zanmi pa fini. Zanmi pa ni pou pase jounen pou fè lòt bagay, zanmi mwen zanmi. Ah, ok. M konprann sa w la, paske mwen, tankou si mwen m te gen ti sè tou, sa m t ap fè? Toutan ou pa, toutan ou pa enterese, m pa gen pwoblèm. Paske menm jan frè w la ye a, si m te konn sa, konsa m t ap ye. Ah, ok, mèsi, mèsi. Ou konn ale? Wi, mwen konnen. Wi, mwen konn wè l, men m pa. M pa la fò w ta renmen avè l. Ou wè, ou wè si w ta renmen avè l, relasyon nou menm, nou toulède ap tou kraze. Non! Ou pa oze panse de bagay sa yo, paske m Non, fòk mwen di sa. Paske frè m nan, konnen frè m nan jalou, li pa aksepte m pale a ti gason non. Sa k pou di w pa ka renmen avè l? Li zanmi m. Li zanmi m, men m pa. M pa dakò pou zanmi avè l. Poutèt sa, mwen pa sipoze zanmi avè l. Se tankou m te nan relasyon avè l. Poukisa w pa eseye mete l nan plas mwen? Ou pa janm ka konprann mwen? Sa k pou di l p ap pale avè w? Sa k pou di m? Jenny, Jenny. Kè mwen. Ou wè si toutfwa m ta dekouvri ke w ap pale avèk ti gason sa, li p ap bon pou mwen. Mwen? Ou konn tande yo di m m renmen ti gason? Oubyen ti gason ki fè m renmen? Non, m di w konsa, si toutfwa ke m ta kwaze ou menm avè l, avè w k ap pale. Èske w konn kisa l ka di m, ok? Ou kwè m di w ti gason se zanmi m li ye? Sa k pou di w p ap pale avè Jenny? Li ka pale avè m men m p ap janm antre nan yon relasyon avè l, eseye mete m nan plas mwen, ok? Eseye konprann mwen tou. Kòman pou m ta fè pou ke ou bon zanmi m pou m pran, pou m renmen moun ke w renmen an tou? M pa dakò pou zanmi avè l. Ay yo, m ka toujou zanmi avè l. Dja, bay sa vag. Ou wè si toutfwa m ta dekouvri ke nou menm nan, nou toulède gen yon relasyon, li p ap bon pou m avè nou toulède pyès. M ap fè nou mache SS. M tou di w sa, met sa nan kran ou. Men m pa konprann ki relasyon mwen menm te ka fini konsa non. Non. E pa poutèt yon ti gason, ok? Dja, mwen menm bay sa vag. Bay sa. Bon, kòm se kas la mwen te vin chèche nan men w ke mwen jis, mwen ap gade m yon jan. M pa, mwen pa gen anyen. Mwen m pa gen anyen avè w. Men pouki w ap gade m yon jan? Men, Dja, kòm se kas la mwen te vin genyen nan men w, frè m nan pati mwen sipoze al fè yon bagay pou li, anvan l vini. Bon, m ale. Kòm mwen se zewo li te ale. Mwen ti bon menm? Wè, jou m ta manke wè li menm avèk ti gason k ap pale ansanm, li p ap bon pou m avè l. Men m te di sa. Bonswa. Wi. M ap tann ou rete non. fanm li ye non. M pa chanje non. Oye, m ale, wè, m pa ka. Kote w ye? M toujou la, mwen, wè kòm. Kòmsi ou poko sou sa, mwen. Si toutfwa tou, ou konn sa k fè? Ou konn sa k fè m poko ap reponn ou? Lè m ap pote tan. Fò m, men lè m ap reponn la, m ap di. Men poko konnen. Ah, ok. Gen yon bagay m ap jije anvan, anvan m reponn ou. Ah, ok. Ki bò lekòl? Ki bò lekòl? Paske chòchò yo te kite lekòl la. Ki bò lekòl kounya? Kounya m lekòl, m lekòl la pwofesi. Antouka, m t ap pase. Ey! Atan, ou wè m pa janm mande nimewo. Ou gen telefòn? Wi, m gen. Ou mache avè l? M pa mache avè l. Bèlè, m pa konnen tou. Lè si toutfwa n a kwaze, m a ba w nimewo. E mwen kote w rete, m konn plas la. M ka al sou plas la tou si m wè w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. M ale Jessica. Ale non. N ap wè lòt fwa. N ap wè lòt fwa. Ah wè wè. Ti kolòn. M renmen ti gason an vrèman. Men, depi sou jan m wè Jenny ap pale a, m pa fout si pou m ka reponn nenpòt lè. Ap eseye swiv Jenny anvan, anvan pou m ka reponn li. Si toutfwa ke m pale avèk Jenny, m ap reponn. M arete, m ale. Ayiti frè m. Lè m di w piti sa yo tèlman gen fanm de de yo menn. Se kòmsi moman an ap rive yon moman chak gason pral gen nenpòt 3, 4 fanm avè l. Sa vle di si m byen konprann la piti sa yo li bèl peyi. A o! Piti min, imajine w, ou konnen, lè w ap viv nan Repiblik Dominikèn, se ou menm ki pou al mete yon jou travay pou achte bagay pou mete nan pye w. E piti a li menm se paran l ki pral achte ba l, li pa konn konbyen l koute frè m. E rezon sa menm, ou ka rive an Ayiti jodi a epi w jwenn yon piti ki fre pase w. Ayiti wi. Wi men, se yon ba, se travay la Ayiti nenpòt jan men, men bagay. Bagay la biza menm paske ou konnen m ap avanse vè laj mwen. So m panse m ap tcheke menm pou dezyèm ti pitit sa m ap rive sou li m ap tcheke w. Ey, Ebyen, demwazèl. Pa gen pwoblèm non frè m. Respè, respè. M ap tcheke w tande. Ay pa gen danje. Yeah. Lè w ap di sa. Mesi anpil. M ap gade si sa m pa sanble konsa. Paske si w te anfòm, m t ap wè sa se vizaj. Serye la? Poukisa w pa ban m yon fwa? Bon, m jis anvi pale avèk ou. M pa konnen si sa ka ebranle w. Sa w prese konsa? Kote w prale? M pral lakay mwen. Ou pral lakay ou? Wi. M ta renmen akonpanye w pandan w pral lakay ou. Sa pa gen pwoblèm. E si lè m rive, granmoun nan ap poze m kesyon, èske m ap ka di se pa rapò ou menm ki vin? Jiska m pa wè ke m ap. Sa w gen avè w Christine? Non, m tande te di w pa te vle fè m akonpanye l men m pral nan dezole paske manman m jalou e papa m jalou tou. Se pa sa non paske si yo ta vin konnen ke m nan bagay avèk yo ta fè m ap Sèt, e m t ap just renmen pou n ka etidye sou yon pwosesis jis pou n ka kòmanse kontinye konvèsasyon paske ou se yon timoun ke m apresye anpil e ou t ap itil mwen anpil paske m wè vizaj ou sanble yon moun ki te ka elimine tout melankoli nan antouraj mwen. Se si m pa kominike avè w, m ka di w se vi m k ap bloke. M swete pou w ka kreye yon estrateji pou n ka kontinye konvèsasyon an. Byen ke m gen dwa pa al lakay ou kounya men m t ap renmen fè sa. Sa pa pwoblèm, mwen fin di m pa t tèlman oke. Fò m monte lakay. Kilè w panse m ka rive la? Èske w souvan pase bò isit? Wi. Yon lòt fwa. Dakò. Li ale lakay li, dimanch si Dye vle, m ap vin tann li la. Se fò m kontinye konvèsasyon avè l ankò.